Isnik sou fwontyè dominikèn. Mwen gen sè mwen ki se responsab lopital Dajabón. Entonse, majorite moun k ap viv nan pati bò sa yo, yo viv avèk Ayisyen. Ou konnen konbyen goud peso ki pèdi, de millones de pesos que está perdiendo diario entre Haití y Dominicana? Pero Luis Abinader, nuestro presidente, li pa konnen doulè Ayisyen. Li se yon milyonaryo. Li se yon rich. Li fèt nan yon rich, li fèt nan yon moun ki milyonè. Li pa konn doulè mwen menm ki fèt nan yon andeyò. Se sa k fè ke jodi a nenpòt ti bagay, li fèmen fwontyè, men li pa konnen konbyen Ayisyen ki Dominicana ki dwe labank Dominicana. Konbyen Dominiken jodi a ki ap pa dòmi paske bagay yo achte a lajan ap gate nan men yo. Paske se Ayisyen ki pote lajan ale. Entonse, sa yo pèdi nan fwontyè Dajabón, ou panse Dominiken, reprezentan dominiken ap remèt yo lajan sa? Non! Significa que presidente dominicano, mi presidente dominicana, cambia tu pensamiento, porque no podemos tener, o sea, problema de trastorno psicológico mental. Sabe que tenemos a muchas veces problemas corazón, que se cardía en griego. Cardía es corazón y la mente. Cuando cambiamos la mente, también el corazón se puede cambiar. Mi presidente, yo amo a mi presidente. Usted puede ganar el poder otra vez. Ou ka genyen pouvwa ankò, men ou ka pèdi li akoz mank de matirite. Paske gen anpil moun ki malere, yo p ap vote ou ankò, paske ou pa wè malere k ap viv sou fwontyè yo, men ou wè moun ki gran nèg k ap di ou fèmen fwontyè, ou fèmen fwontyè. Mwen swete ke mi presidente ou gen yon lòt konseye, paske konseye yo manke ba ou konsèy. Del tiempo Balaguer, kontinye gade istwa, se sèl ou menm ki fèmen fwontyè chak jou. Mwen swete ke mi prezidan Repiblik Dominiken, cambia tu mentalidad. Lo amamos, lo queremos. Yo creo que si usted cambia un poquito su mentalidad, un poquito su mentalidad, usted va a ser el mejor presidente de la República Dominicana. Y usted va a seguir siendo el mejor presidente en el país. Dios le bendiga. Yo creo Una pregunta, señor. Jodi a, prezidan Luis Abinader bay yon konferans de près sou sa k ap pase ant Ayiti e Repiblik Dominikèn. E li bay jedi, e si toutfwa otorite ayisyèn yo pa aksepte kanpe travay la, l ap fèmen, li te deja fèmen fwontyè yo. E Elias Piña lòt yo pral fèmen definitivman, p ap gen vòl de Ayiti a Repiblik Dominikèn. E de menm tou pou bato p ap kapab rantre. Kisa w kapab di de sa, si toutfwa w te tande konferans de près Luis Abinader la? Wi, mwen tande li e mwen gade li, mwen li li, mwen fè kòmantè tou. Bueno, bueno, mwen panse ke apre ke prezidan República Dominiken wè ke kout kominikasyon ke mwen fè de kanal la, ki se lajè kanal la, ki anviwon, o sea, 3 mèt, 3, 2 mèt edmi ou 3 mèt, ki pa ka pran yon kantite de kib dlo. Mwen te kwè ke pwoblèm nan li, o sea, simple, senp. Senp lan se yon sendika. Yon sendika ki di ke si n ap fè 4 konsa ankò, ki p ap bay pwoblèm avèk kantite de dlo ki genyen nan rivyè a. Bueno, si, 11 pwiz sa yo, paske Ayisyen dwe viv tou, mezanmi. Ayisyen, bueno, mwen felisite chak grenn Ayisyen ki la, ki pran yon desizyon, ki pa tande okenn gouvèneman, ni nasyonal, ni entènasyonal, ki ap kontinye fè kanal ke nuestro presidente también, que, bueno, futuro presidente, ¿verdad? Futur prezidan Jovenel Moïse t ap fè, jodi a li mouri. Nou doute, lè nou wè sa k ap fèt la, nou doute de lanmò Jovenel Moïse, paske kanal sa fè mwen doute depi lòt jou, poukisa fwontyè a fèmen, poutèt yo fè yon pequeño kanal ki pa yon kanal extraordinario ki ka pran tout kib dlo ki genyen nan Massacre. Yo creo que si prezidan nou nan Repiblik Dominiken ka rechanje panse li, li voye yon ajan, ajan osea investigadores, pou vin envestige konbyen kantite kib dlo ti kanal sa ka pran, èske li ap bay anba pwoblèm, èske si yo fè yon sendika ke yon jou yo fèmen dlo sa, yo bay li anba anplis, yon jou yo ouvè li pou ki, pou tout moun viv. Paske República Dominicana konnen pwoblèm Ayiti jodi a. Yo pa genyen gouvèneman ki panse ak yo. Yo panse ak tèt yo. Sa k fè yo mete men, yo bezwen fè jaden yo. Entonces, kòman ou kwè ke si l pran yon desizyon definitivman, mwen kwè ke prezidan Luis Abinader p ap vin fè etènite l sou palè a, nan pouvwa. li p ap vin fè tout lavi li sou pouvwa. Lè li pa la ankò, lè yon lòt moun ranplase li, sa vle di ke kisa k pral pase? Kisa ou konnen k pral pase? Y ap reouvè fwontyè ankò, paske fò yo viv ansanm. Nou viv, nou la pou ansanm. Mwen kwè ke. Ban m mande w sa, aprè yon tèl pozisyon ke w pran, paske desizyon sa, oubyen pozisyon sa ke w pran la, li pwal viral. Si Luis Abinader ta vin okouran de dosye sa e de pozisyon w, ou pa pè atravè pozisyon yo pran e nan konferans li bay jodi an, pou yo ta dekrete w kòm persona non grata pou la Repiblik Dominikèn tou? Non, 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 non. Yo creo que presidente República Dominicana, Luis Abinader, es un sabio y sabe, konnen anpil bagay. Mwen kwè ke mwen pa pale kont prezidan República Dominicana. Mwen pa pale kont Ayiti. Mwen pale kont ambos países. De peyi yo. Sa vle di ki la pou viv etènèlman. Pou yo ini yo. Pou yo ini yo, paske yon ti kanna dlo pa ka fè Luis, nuestro presidente, fèmen yon fwontyè ki kapab bay de yon ti gout dlo pou wouze yon jaden. Sèlman yo bezwen yon dyalòg, yon kominikasyon antre Ayiti Dominikana pou yo fòme yon sendika pou kapab konnen yon lè kannal la fèmen, yon lè kannal la ouvè. Mwen te kwè ke Luis Abinader pa pral fache pou sa. Li konnen nou renmen li, nou vote li, n ap kontinye vote li. Nou se, nou toujou PRD, pero kounye a nou se PRR, n ap toujou PRR. M pa kwè nou ap leve kont prezidan nou pouke li se prezidan nou. Li se prezidan fanmiy nou. Nou renmen li. Jodi a li ban nou titulo de tout tè nou genyen en Dominicana. Nou jis vle lapè renye. La paz, la paz, la paix entre ambos países. Ambos países, la paz. No hay problema entre ese pequeño.